Genyen yon ti gwoup ayisyen ki reprezante yon gwo menas pou sosyete ayisyèn nan. Anpil moun gen dwa pa imajine sa oubyen anpil moun gen dwa pa bay sa valè, men se kant moman nwa la rive, se lè a nou gen dwa pral di si nou te konnen. Ti gwoup moun sa kiyès yo ye? Se yon gwoup de moun, malgre yo entèdi ke komès pwodui dominiken antre an Ayiti, yo entèdi ke fwontyè yo ouvri, men gen yon gwoup de moun ki chwazi fè tout mwayen posib pou yo antre nan peyi a avèk pwodui dominiken. Anpil nan pwodui sa yo se pwodui ki ekspire, pwodui ki deja kontamine ki chwazi pou yo leve pote bay pèp ayisyen. Nou menm ki se otorite fwontalyè, nou ap mande silvouplè, desizyon an dwe pran pou tout kouch nan sosyete a. Fwontyè dwe fèmen ni pou lamas, ni pou milat, ni pou gwo komèsan, ni pou ti komèsan. Paske nou p ap janm bliye, gen yon gwoup moun nan sosyete a ki pran plezi yo pou yo fè richès yo au détriment de la masse. Ebyen, silvouplè, ou menm ki ap gade videyo sa, mwen pa mande w dirèkteman pou pataje pa m nan, men si w kapab fè youn, eseye fè l pou sansiblize sosyete a, pou sansiblize otorite yo, pou fwontyè yo reyèlman rete fème. Paske nou kapab pèdi sosyete ayisyèn nan pa mas. Tout moun klè ke Repiblik Dominikèn pa t janm renmen nou, yo pa t janm zanmi nou. Vin jwenn moman nwa sa ki ap viv. Paske yo te panse ke yo ta pral pini nou, e nou menm nou pini yo. Nou pa pini yo pa vanjans, men nou pini yo pou yo respekte dwa nou, pou yo rekonèt nou kòm yon nasyon, pou yo rekonèt nou kòm yon peyi frè, yon peyi vwazen. Pou nou viv de konsè, pou yonn pa panse l ka manipile lòt. Se leson sa nou vle ba yo. Ebyen, ou menm zanmi kamarad ki ap gade videyo sa, m ap mande w yon sèvis. Pataje l oubyen fè yon lòt jis pou sansibilize tout sosyete a pou yo pran responsablite yo pou evite kontrebann sa yo ki kapab mennen Ayiti nan kawo. Paske pèp la dwe viv an sante, ekskize m, pandan ke nou ap travay, nou dwe genyen lasante, nou dwe travay ansanm pou nou konstwi Ayiti. Nou kòmanse fè kanal, nou p ap fè yon kanal. Men nou ap fè yon ansanm de kanal ki pou pèmèt aske pwodiksyon reprann nan peyi a, pou ke tout moun viv an byen e tout moun jwenn manje lakay yo, pou nou evite risk yon ansanm de maladi ki ap antre nan peyi a. Pa gen chèchè, pa gen anyen ki fèt. Men nou sipoze chèche pou nou konnen. Paske maladi sa yo, yo vini apati de sa ke nou ap konsome, apati de sa ki ap antre nan peyi a, ki pa gen pyès kontwòl sou yo, e lè sa a, li fè enpak sou nou. Zanmi m, frè m, pataje videyo a, ann rete konekte pou yon Ayiti miyò.